Jodi a la, pa gen lòt pati politik, non. Pa gen lòt ekip, non, pou pèp la t ap swiv. Paske nou se sèl pati politik ki rete konsistan, wi, ki rete koyeran, wi, ki pa janm nan chanje pawòl jiskaprezan, non. Donk, sa vle di ke lè w tande yon popilasyon, lè w tande yon pèp, lè w ap tande chak grenn Ayisyen ki di yo bezwen chanjman, mesye, kòman, direktè opinyon yo, ou konprann, k ap fè analiz, jounalis, tout moun, tout radyo, ou tande y ap di yo bezwen chanjman nan peyi a. E pa vre, non. E pa vre. Si se te vre, tout moun yo, ou t ap wè tout majorite popilasyon, majorite moun, yo t ap ankadre Padena, wi. Yo t ap ankadre nou. Paske nou se yo, pa rapò a vizyon nou, pa rapò avèk pozisyon nou, jan nou, sa nou toujou di, jan nou toujou pozisyone nou. Yo wè ke se nou menm ki rektiliy. Yo wè se nou k ap di bagay la. Men ou kwè, ou pa konnen chak nèg yo gen yon grenn zanno ka òfèv. Tout nèg se enterè y ap defann. Menm si w te wè nèg la se direktè dopinyon, tande nèg la pale, l bezwen chanjman. Bon, epi yo pa janm kontakte Padena. Si se sa l ta ye vre, yo ta kontakte ekip Padena a, yo ta kontakte Padena, yo ta ankadre Padena. Menm popilasyon, menm manm popilasyon, anpil ladan yo k ap di yo bezwen chanjman. Ou panse yo bezwen chanjman vre? E pa vre, non. Paske nèg yo kite lespri yo moneye. Èske w konprann? Se, lè di w se yon chanjman enterese. Nèg pale de chanjman enterese. Nèg yo pa pale de chanjman nan pwofon sans tèm nan. Nèg yo ap pale de chanjman trafike. E direktè dopinyon an, anpil moun nan popilasyon. Paske nèg yo bezwen kenbe statu quo a ale la, paske nèg yo pa vle anyen chanje vre. Se yon bann konsèvatè disfonksyonèl yo ye. Ou konprann sa m vle di w la? Ou te gen dwa konsèvatè pa rapò avèk yon seri de prensip, wi. Ou konprann, pa egzanp, kiltirèlman, pa rapò a kilti nou e tou sa, gen bagay ou vle kenbe. Ou pa vle twò eklektik, ou pa vle twò evade, ou pa vle pèdi yo. Men, nèg ann Ayiti yo, yon pakèt nèg, gwo, yon seri de gwo radyo silendre de tou sa. Ou, yo, enben, se Padena yo ta bay yo mikwo. Ou pa wè ki moun yo toujou ap bay mikwo?